anvi tande w e anvi konnen nouvèl Wildonald Guerrier. Bonjou nèg boul la e bonjou e a tout moun kap tande m la, tout fanatik foutbòl ayisyen e ke m kontan jounen jodi a rejwenn nou pou ke nou fè de pwen ki pou nou eklèsi de pwen an se ki a trè a karyè Donald Guerrier. Ok, Donald, enfòmasyon ki vin jwenn mwen, e ta fè kwè ke w ap retounen Azèbadjan, men se pa nan Karaba. Èske ou kapab konfime nouvèl sa pou nou? E ki klèb e pou konbyen tan ou sou wout pou siyen avèk li? Bon, e m sou wout pou m rejwenn klèb Chili a, aprè ke plizyè òf, jan ke m te di l, e m jwenn plizyè òf, men òf sa yo pa reponn a mwen menm, ki fè ke m te fèmen je sou yo, e ann pran le ka de la Ligue française e avèk dòt klèb nan peyi Boulgari, nan peyi Risi, nan peyi Turki, e m te gen yon trè bèl òf nan peyi Turki, men vi ke de respè de kontra ke yo pa genyen, ki fè ke m refize l, paske m t ap jwe an Turki, e poukisa m refize l, se paske m sonje m t ap jwe an Turki, e te gen, pa egzanp, lè m t ap siyen, yo ban m yon bon avansman salè, e aprè yo fè 2, 3, 4 a 7 mwa yo pa peye. Donk, m pa t vle retounen nan sa, paske pa bliye Donald gen 30 an, nan 1 an m ap gen 31 an, m ap gen rete 2 zan nan foutbòl. Donk, se le moman pou m eseye pran le maximum, paske m p ap jwe pou onè, paske onè a m t ap jwe a, m fini m fè sa deja. Se te pou jwe yon Lig dè Chanpyon, jwe yon Europa League. Donk, e menm onè ankò ke m gen se jwe yon Koup di Mond. Donk, m pa ka pral kite onè, paske demen si Dye ve, e se vre ou pral fè yon bon bagay ak klèb la, ou pral fè bèl bagay ak klèb la, jwe oubyen chanpyon yon bagay, men aprè demen si Dye ve a kisa ou pral viv? Paske pa bliye m gen yon fanmi sou tèt mwen, m gen tout bagay sa yo sou tèt mwen, m oblije fè yon chwa ki kapab reponn a bezwen m demen si Dye ve pou lè m tounen la, pou moun pa di, ah, gad misye ki t ap jwe, ki jwe Lig dè Chanpyon, gade eta l an Ayiti. Ok, Donald, Donald, wi, ou pa t aksepte òf Turquie an paske ou te jwe deja nan yon lòt klèb e yo pa t peye w byen e te fè 6 a 7 mwa ou chwazi pa t pran òf la. Men lè n konnen jodi an ou chwazi koupe kontra w ak Karaba pou menm bagay sa, paske Karaba pa t respekte kontra li ta pral gen avè w, li te gen yon bon de kòm pou l te voye ba ou l pa t voye l, sa te vin koz ou dakò l koupe kontra a e jodi an ou deside pou w retounen nan peyi Azèbadjan. Ou pa panse gen yon ti pwoblèm la, gon bagay ke nou petèt pa metrize? Bon, e pwoblèm ki genyen, bon, mwen menm, e pou m di w byen, se yon ekip ki nan menm vil. So, si mwen, lè m fin siyen nan Neftchi, m al jwe pou Neftchi, se si pral genyen de pwoblèm anvè fanatik, menm si yo pwofesyonèl. E m sonje, se si pral gen yon jalouzi, e se sitou, yo pral fè, an di, yo pral koze dega, kòmsi nan fè bagay rasis. M prè pou sa, e m abitye a sa. E sa ki primòdyal pou mwen, se asire de menm. Donk, Kesyon m nan se, ou pa pran klèb Turki ki te pwopoze w kontra a, paske w te jwe Turki deja, e ou di nan peyi Turki, e yo pa respekte kontra, e yo te ba w yon bon de kontra, apre sa yo fè 7 mwa pa peye w, e jodi an, te gon bon, ou te gon avansman de salè pou Karaba te fè. Karaba pa fè avansman de salè a, ou kite yo. E kont tout atant, ou retounen nan Azèbadjan kont yon lòt klèb Azèbadjan. E ou refize Turki paske ou te nan yon lòt klèb ki pa t peye w. Ò, ou menm dezòd ki pase Azèbadjan, ou chwazi retounen Azèbadjan. Kisa spesyal? Kisa ki spesyal nan sa? Paske sa ke mwen mande a, yo reponn ke y ap fè l. Avansman salè la. E avansman, lè m di avansman salè, sa vle di peye mwatye de salè mwen, mwatye de kontra m, e ke yo reponn wi. Donk, m panse ke m ap fè, e se sa ke, paske lè w fè avansman salè la, Kesnel, sa vle di ke ou a 50-50. Sa vle di 50-50, sa vle di ou pran mwatye nan salè. Kote ke si klèb la di l ap peye w, li pa ka peye 3, 4 mwa, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, kote ke ou ka fè apèl li nan FIFA. Kounye a, lè w fè apèl li nan FIFA, li pral peye w tout mwa. Ok. E lòt ekip. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou pa gen anpil tan, Donald, enfòmasyon an ki sa l ye, se ke Donald pral retounen jwe Azèbadjan, e fwa sa se nan nouvo klèb yo rele Neftchi. E pou konbyen tan kontra sa pral ye, epi konbyen kòb? Bon, kontra sa se yon kontra de 2 zan. E o nivo de tarif, se yon bagay ki konfidansyèl. Donk, si ke ou vle konn o nivo de tarif la, ou ka al sou Google, ou mete Donald Guerrier Neftchi, e m panse ke ou kapab wè a zewo. Enben, sou Transfer Market, yo te mete, Neftchi te deja afiche w nan lis li, e l te menm mete yon afè de 300 konbyen mil, e a rezon de 30 konbyen mil pa mwa. E m te gentan wè sa. Se sa oubyen li plis? Oubyen... Li plis. Paske si se te pou 30 mil, jan m di w la, m t ap gentan siyen an Frans. Vwala. Vwala, pa gen pwoblèm. Mèsi Willdonald Guerrier. Se ke Donald pral jwe pandan 2 zan nan peyi Azèbadjan, nan Neftchi, e Neftchi te gen konbyen tan l t ap anonse l. Mèsi Donald, e peyi ap tann yon Donald an fòs. E ou gon mesaj pou seleksyon nasyonal la ki ou p ap nan mitan yo le 7 e 10. Fò mwen klere w sou sa wi, e kesyon e kontra li pa ko a 100 pou 100, e sa yo te di la y ap pral voye kontra pou mwen jodi an, e yè yo t ap voye l, bon yè te gen match, e m potko jwenn kontra, lè m potko jwenn kontra manadjè m tcheke yo, yo di ke yo gen match jodi a, ba yo jodi, ba yo jiska jodi a la pou yo voye kontra, e ke m panse ke si pwen ke nou te pale yo, yo respekte, e m panse ke nou nan 2, 3 jou, m ap kite peyi a pou mwen jwenn Neftchi. Ok, pa gen pwoblèm. Yon mesaj pou seleksyon an e pou peyi an, piske nou konnen w p ap ak seleksyon le 7 e 10 septanm pwochen. Bon, e mesaj mwen avèk pèp ayisyen an, paske lè m di pèp ayisyen an, san fanatik, nou pa gen yon ekip foutbòl. Se menm jan tou, san yon ekip foutbòl, nou pa gen fanatik. Sa vle di, fanatik yo, pèp ayisyen an, se li ki kawotchou pou machin nan. Machin nan se seleksyon an, men san kawotchou a, machin nan pa ka deplase. So, pèp ayisyen, m ap mande nou kontinye sipòte seleksyon an. E menm a moun k ap fè de kòmantè k ap di poukisa Donald Guerrier pa la, poukisa Donald Guerrier pa la, mwen menm mwen pran lapawòl, mwen di ke Donald Guerrier pa prè e m kontan ke m pa fè pati de seleksyon an. M ap di sa franchman avèk tout kè m. Se pran yon moun ki prè pou al defann ble wouj la. Paske Donald Guerrier pa an mezi akoz de m te an negosyasyon e m pa te fokis nan travay. Si se pou antrènman m antrene, m fè antrènman pwofesyonèl paske m se yon pwofesyonèl. Men pa bliye pou w jwe 90 minit nan yon match, fòk ou te gen de preparasyon ki reponn. Se sa k fè yo fè presezon. Donk, m pa t fè presezon. Se vre ke m fè de zantrènman pou ki kenbe kò m, pou ke si m ta rejwenn yon klèb pou m pa a zewo. Men m pa kwè mwen o nivo pou m al jwe yon chanpyona entènasyonal avèk yon seleksyon yon peyi. Paske seleksyon yon peyi, se pa yon ekip vakans. Donk, se youn nan rezon ki fè ke m pa la jounen jodi a, se paske m pa fè preparasyon e ke ankò, kote ke m pa dòmi ase byen nan moute desann, paske jan m te di l nan radyo e ke m t ap pale, e lè yo te rele m te nan dòmi, mwen di ke yè swa m dòmi ta, paske yè swa m te gen konpayi ki ap travay pou mwen, nan refè wout bò lakay mwen, refè kèlke ri nan Pòtoprens. Donk, tou sa vin fè ke m pa, fizik mwen pa o pwen jan ke moun yo panse l la. Yo di bon, nou a kèlke jou de match, m panse ou t ap gentan prè. Epoutan se pa vre, paske preparasyon dire nenpòt 2 a 3 semèn. Donk, m pa gentan vrèman. E apwopo de seleksyon an, e fanatik yo, sipòte peyi nou, sipòte jwè yo, e al nan stad la an foul. Bon, mwen menm, si m te Ayiti, m ta pral nan stad la. M ta pral chita nan graden an pou m al sipòte peyi m. Paske fanatik vle di anpil bagay pou yon seleksyon. Kontinye sipòte seleksyon an, epi pou ke nou fè sa ke rèv, tout rèv ke nou genyen, tout rèv ke nou ta renmen reyalize yo. Donk, se sa, se sèl sa m ap di. Vwala, mèsi anpil Donald. E nou swete pale avè w yon fwa ke w fin siyen kontra a. Lè sa a, n ap pale avèk nouvo jwè Neftchi a. Bon, mèsi Donald. Mèsi.